mesye dam. Manman m ka tiye m pou byen li. Shit, mesye. Li pa t pran kò la pou tout tan sa non, men. Bagay kò m ka fè m remèt misye kòb sa non, men. Shit, mesye. Yon sèl solisyon k genyen, wi. Manman misye pa t konn si l te prete m kòb la. Ok, pa gen papye k make sa. Yon sèl solisyon m ye. Zanmi m nan gon zam lòt bò a la, m pa gen lechwa men. E l ap fiziye misye. Shit! Mezanmi medam sa k regle menm m pa janm wè nou non. Ah ou konnen nou poze nou. An palan de ou di konsa ou pa janm wè nou. Ou pa wè depi se pa nou menm ki vin lakay ou wap vin lakay nou. Pa ta fèl konsa non. Mezanmi medam pa fòt nou non nou konnen sante a pa bon. M konnen sante a pa bon se vre mwen menm sante m pa bon non sèlman sante m pa bon tou answit m al lekòl. Tèt chaje pwoblèm. Mwen se sa m te wè sa wi. Mezanmi medam gon bagay m esplike nou wi tan sa. Kisa l ye? Èske w konnen yè swa m fè yon move rèv sou frè m nan? Ki jan de rèv konsa? Pandan mwen wè nan rèv la pandan m kouche nan chanm nan epi frè m nan di sista m ap vini mwen mande l ki kote l prale li di l pral achte yon bagay deyò m mande ki jan de bagay li pral achte konsa li di yon fritay mwen di l lè sa a ou pral achte yon bagay deyò a nevè epi w ap vin di m m di l ou pap fè yon pa li di m konsa non fò l al achte l li grangou kounye a la mwen kite l ale mwen di l konsa pou l al achte pou l achte yon pate pou mwen tou ò de twa minit pa pase. M tande rèl deyò a. Lè m gade m wè yon ti pitit ki parèt, m tande oh kote sista? M di konsa men mwen wi, oh m tande fò la mouri. M sezi m pa ka konprann rèv sa non. Kote fò la kounye a? A pa kouche andedan la. Depi maten l pa soti, m pa kite soti, m rete la ansanm avè l. Antouka. Tout sa l bezwen m fè l pou li. Antouka m espere l pa soti paske rèv la pa bon. Rèv la pa vrèman bon non. Tan sa Christie a pa janm bon menm. Apa ou wè l ap vin gwo. Oh pitit ou pa di madanm sa gen be sa m pa wè. Se sèl moun sa gen bagay be sa. Sa m gen? Ou gen be. Ou gen be a sou kèl. Tande Christie pa ka ekri moun ankò non. Ki be nan tout be yo? Ah ou byen konnen ki be nan pa yo. Men li wè l ap pase nou ba tete paske nou pa gen yo ki fè l ap pase nou ba tete. Ki bagay be m genyen? Mezanmi pa gen tan menm mal. Ou jwenn koze a lage l la pitit. M deja bon frè m deja la pa vle tèlman mechan sou djab la. M gon lekòl la, m gon peyi. M ta panse ak lòt Kounya la pou sa m genyen kounya e Ki be sa? Pa banm sa, pa banm sa Christie. Pou sa m genyen sou tèt mwen. Menm moun li pa ka, moun pa ka wè l. Wi pitit. Ti kè l kontan, se sèl nou menm wi. Wè nou menm se yon ti granmoun. Mwen se pa ti granmoun sa. Christie se yon timoun ki gen 5 an ki fèk ap vini wi. Li gen 8 an. Mwen pa nèg, mwen pa frè m sa wè m ka gen nèg. E lekòl pa ban m tan menm deja menm. Antouka pitit se lekòl la ki konte pou le moman. Pou le moman, lekòl la ki konte. Menm si lekòl Ayiti, menm si fini lekòl Ayiti pa Lekòl la itil anyen vrèman men omwen ou pa ka rete tèt ouvri. E sitou mantalite ayisyen an, depi wè w pa al lekòl yo pral di men gade, gade. Ou pa ka aprann anyen Ayiti. Menm lè m konnen yo depi w gen bak y ap vin mande w bak 2, se mwen se yo tou. Ki bak nan tout bak? Ki bak bak sirèt? Yo konn di konsa, ou gen bak 1, ban m bak 2 a. Se mwen se yo tou. Bak 5 la yo. Bak 2. E vre. Se kiyès? Se nou menm si. Kiyès ou bezwen? M ka pale a Jerry silvouplè. Sa w fè? Ki rapò? Ah nou gon afè lajan nou nan regle la. Oh non nou pa soti jodi a la non. Ah ou konnen se zanmi danfans. Depi w di se nou sou lapòt wi. Ok m pral eseye rele l pou ou. Men l ap vini. Jerry nou pa tande ap rele w? Cheri, sonje m te di w pa soti? Sonje m te di w pa soti depi maten? Yo, nou gon bagay pou n al regle la. Pa rive lwen non, m bezwen w. Pa gen pwoblèm. Pase la. Frè m nan, si l deyò a pou l ka gentan fè l antre. Al gade non medam. Al gade. Jerry! Jerry wi! Jerry m te di w pa soti avè l non. Lavi a se tann, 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 lari a se pam, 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 pam. Gen zanmi k se gang, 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 pa prese fò tann, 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 tann. Gen zanmi k ap viv avè w si w pa konprann se lè sa bon. Devan w yo ba w tout jan de glwa, dèyè w ou s on ti vagabon. Ou fè tout sa k posib pou li, pandan se tan yo pa ase. Pafwa w pran pòz li renmen w, pandan se ou li pral pase. Zanmi lavi pa fè kado, wi, se yo ki pa rezèv, m pa prèt falèz pou m al mare bèf mwen pou tèt bèl zèb. Mwen pa fè madanm mwen konfyans.